verite. Mesye sa w ap gade la, li rele Onondieu Louis, ansyen senatè depatman Nòdwès. Ebyen, misye te rive eli senatè sou pati politik KID k ap dirije pa Evens Paul. Ebyen, Evens Paul se ansyen premye minis. Donk, an 2016, 11 janvye 2016, ebyen, Onondieu Louis ta pral rive prete sèman nan Sena de la Repiblik la. Donk, ebyen, an 2019, an out 2019, non misye ta pral site nan yon seri de move bagay nan manyen sa k pa pou li nan Leta. Donk, jodi a, sa k fè misye pa nan prizon? Ebyen, rete, mwen pral esplike w sa k fè misye pa nan prizon. Lè yo wè nèg yo pa dwat konsa, yo toujou fè yon fason pou yo ke yo pwòch pouvwa. Ebyen, misye te pwòch PHTK malgre ke l te eli sou KID. Ebyen, misye ta pral jwenn yon jij, paske yo gen kontwòl, yo gen kontwòl sistèm jidisyè ayisyen an. Misye jwenn yon jij 4 oktòb 2019 ki rele Petit Papa ki ta pral bay misye yon òdonans ki di misye ale, pa fè sa ankò, monchè, non w pa site nan anyen, malgre te gen presyon FJKL, te gen presyon RNDDH, bon malgre sa, yo bay misye òdonans lan. Enben, jodi a la, jij sa a ki rele Petit Papa a, misye sou wout la pou li pa chèf ankò paske li pa sètifye pa le CSPJ nan moman ke n ap pale a la. N ap gentan wè dosye sa a. Onondieu Louis ki te kestè nan Sena a lepòk, misye foure men l byen lwen, byen lwen, byen lwen nan manmèl la. Misye sòti avèk 29 milyon 784 mil 750 goud, selon FJKL, pou l lwe 3 machin bay Calmura Cantave, Hervé Fourcand, Jean Rigaud Belizaire nan yon lokasyon machin ki rele Révélation Rent-a-Car. Ebyen, malgre sa, jij Petit Papa bay misye òdonans, li di monchè, ale pa fè sa ankò. Ebyen, nou poko tande koze. Onondieu Louis sa a ta pral itilize Jimmy Fervil ki responsab sèvis materyèl nan Sena a. Kote Jimmy Fervil li menm rive antre an kontak avèk Cassandra Jean pa le byè de Ulysse Berlin ki se kopin li ki nan Sena a. Donk kote ke li pral fòse Cassandra ouvri yon kont nan Unibank avèk Magdala Bernier. Kòmsi yon kont konjwen pou yo 2. A 10 000 goud kote ke se Fervil, kote se Jimmy Fervil ki bay kòb la. Men l ap aji pou senatè Onondieu Louis avèk sekretè adjwen Sena de la Repiblik la. Ebyen Jimmy Fervil sa t ap travay pou Onondieu Louis avèk sekretè adjwent chaje de l'organisation, de la supervision des événements spéciaux au Sénat de la République la, an palan de Marie Mirlande Georges, ke gen duel ki fèt antre senatè a senatè pou madanm sa, paske non senatè a te lonmen avèk madanm Mirlande Georges ki se sekretè jeneral adjwent Sena de la Repiblik la. Donk, Jimmy Fervil sa, se pou yo 2 a ke l t ap travay. Ebyen, sa k pral pase 16 desanm 2019, ebyen ke malgre ke Jimmy Fervil bay chak medam yo 25 mil goud, medam yo tèlman wè kòb sou kont lan, yo oblije alète DCPJ. Ebyen, se sa k ta pral fè 6 out 2019, kote ke DCPJ Bafe ta pral oblije arete nan yon sikisal Unibank Jimmy Fervil, Anel Nelson, André Augustin, epi Cassandra Jean ki te anndan Unibank lan ki ta pral fè yon tranzaksyon. Ebyen, apre arestasyon sa, se lè sa lobo pral tonbe. Ebyen, Jimmy Fervil rive DCPJ, li di se pou senatè Onondieu Louis avèk Milan Georges ki se sekretè adjwent Sena a, l ap travay. Paske lè w vin pran Anel Nelson ki se chofè Sena a, men ki te, ke yo arete pami moun sa yo ke m sot site la, ki ap travay o sèvis de Milan Georges, ki sekretè jeneral la. Epi w pran André Auguste ki se yon polisye ki dizyèm pwomosyon, disetyèm pwomosyon, ki genyen idantifikasyon li ki se 05 17 05 07 973, misye afekte nan udmo, se sekirite senatè Onondieu Louis, se li menm ki menm repete ke se Onondieu Louis ki te ba l lòd pou l al sekirize. tranzaksyon sa. Malgre tout bagay sa yo, jij Petit Papa te rann yon òdonans an favè Onondieu Louis. Dènye kou k pral tiye koukou a nèt, ebyen, nou sonje ke m te pale nou Onondieu Louis te pran 3 machin e li te lwe nan yon firm ki rele Rent-a-Car, anben fim sa a li pa t egziste malgre ke l te e debloke 29 milyon 784 mil 750 goud pou l te kapab bay konpayi machin sa a, lokasyon machin sa a, lokasyon machin sa a pa egziste. Selon ankèt FJKL mennen, lokasyon machin sa a, adrès li se nan yon depo kola, nan yon depo kola yo jwenn adrès machin sa a. Ebyen, kiyès ki pwopyetè konpayi machin sa a? Se chèf kabinè Onondieu Louis ki rele Ismic Choute, ki idantifye pa 004 019 400-3. Ebyen, se li menm ki te kreye kont sa a pou non konpayi machin sa a ki pa egziste ditou, ditou. Ebyen, malgre sa, jij Petit Papa, aktyèlman la k pral an pàn chèf, te bay Onondieu Louis yon òdonans. Ebyen, Onondieu Louis sa tèlman rive gen kòb sou kont li, nenpòt ti òganizasyon ki tcheke misye, monchè, l pa gen pwoblèm pou l ba w 500 mil goud, 1 milyon de goud, 300 mil goud, 400 mil goud, 500 mil goud. Misye pa gen pwoblèm, se gaspiye misye ap gaspiye lajan. Men, malerezman, jiskaprezan, li toujou lib. Kòman sa fini? Milan Georges menm li demisyone 16 desanm 2019. Ebyen, li lage, li lage kestè Sena a, Onondieu Louis alepòk, avèk prezidan Sena a, nan gwo divizyon, menm ponyèt konn mete. Donk, paske w konnen, fanm nan se yon bèl fanm. Ebyen, li pa al nan prizon, l al jwi kòb li trankilman. Tout kòb li te fè nan Sena yo, mal yo, l al jwi yo trankilman. Onondieu li menm nan, l al jwi tout kòb li osi aprè manda li trankilman. Se peyi sa ke nou genyen an. Tout tan nou pa gon jistis nan peyi a, nou pap fè wonn pòt. Abòne, n ap kwaze nan yon lòt videyo.